Men nou menm nou mande w, nou mande w an se plen midi, n ap mande w, e pou w antre anndan legliz, met men, patisipe. Ou menm chèf, chofè de taksi, ou menm pwofesè lekòl, ou menm k ap travay, ou menm kontraktè, ou menm pwofesyonèl, vin met men a legliz pou legliz sispann gen kriz charite sa a nan men l, pou legliz gen de fon pou l vire men l. Gen de frè k konn fiyanse avèk yon sè, li ta vle marye pou l wè sa l ta fè, pou l ta onore sè a, men poutèt li pa gen posiblite, sè a vin vyeyi nan men l, sè a vin sanble grann li. Legliz te dwe gen yon delegasyon k ap mande moun ki fiyanse yo, moun ki gen, paske nou tout wè maryaj, nou tout wè kòman yo fè maryaj, leve tèt li tou, se yon moun li ye, Jezi mete l nan mitan nou, nou pa ka imilye l. Jezi mete l nan mitan nou, nou pa ka fè tout jounen dlo nan je l. Gen de frè lè l sot nan maryaj la, l ap di e li menm, sè a li menm, l ap mande e li menm tou, kote nou ye mesye, kot minis yo, kot dyak yo?